Yeah! Avan nou kòmanse, nou salye Granmèt la, epi n ap di bonjou Ayiti, peyi natif natal nou, epi bonjou dyaspora. Jodi a, n ap prezante avèk yon gran plezi New Herodes, 21 a laparèy, Best Son of the Year. Ou konnen l deja. So, li pa lò, li pa dyaman, men li plis pou mwen, li se fyète. Li reprezante fyète ayisyen, fyète black, fyète powèt nwa, fyète rap angaje a, rap revolisyonè a. So, li pa pou mwen, li se pou nou menm ki te sipòte m, ki toujou share, ki toujou kòmante, chak lè Blaze One fè yon travay pozitif. M se yon rapè ki pozitif, m toujou chante pou peyi m. M se yon nasyonalis patriyotik, so mwen mèsi sa. Twofe sa se pou nou. Twofe sa pa pou mwen, li se pou Ayiti, li se pou rap kreyòl, li se pou malere, li se pou mas la. Li se lèt konsyans. Paske yo ban nou li pou lèt konsyans. So mwen mèsi sa anpil, tout moun ki te sipòte m, tout moun ki te vote pou Vètè te rive la, tout moun ki te kwè nan talan an e ki still toujou kwè nan talan an, ki konnen nou prale pi lwen ke yo e ki atann plis ke nou. So n ap toujou mande yo kouraj, sipòte nou. SME one love, epi m ap big up Zoe, Haitian Fresh, The Goat, The King. Apre Bondye nan syèl la, si n ap siviv toujou nan game nan, nan nivo entènasyonal, se gras avèk Haitian Fresh. So anpil love, menm lè Ayiti poko ka konprann. So nou ba li love la, pou travay li, pou konpreyansyon l, pou kouraj li, pou jan l ap fight pou Ayisyen an, avèk flag la toujou nan tèt li. So yon gran ochan, yon gran bravo pou Haitian Fresh k ap sipòte nou, k ap sipòte Ayiti. Epi SME label nou ankò, Gates, My Niggas TV, OGF, tout kleng mwen, tout OG m gen Ayiti yo konnen l deja. So mesye Vètè avè nou, Vètè renmen nou anpil e m konnen nou renmen m anpil tou. E m konnen nou travay anpil tou pou nou mete m kote m ye a. Kote m ye a e pa mwen ki mete tèt li. Dayè m se yon nèg ki toujou ap konstwi, chak lè m konstwi, nèg yo, antiklanik yo, se toujou kraze yo kraze, yo toujou detwi. Men, Vètè a li gran. Vètè a gran. Nou toujou travay, nou toujou fight. Nou pa kite ipokrizi. Lè moun pale nou mal, lè moun di nou dis, lè moun di nou pa gen disiplin, nou pa kyè. Paske nou konnen nou gon fyète. Fyète ayisyen an, fyète nwa la, se nou menm li ye. True black. So, Vètè a laparèy, n ap fè moun yo konnen pandan ane a, n ap gon EP. Aprè kanaval, dat la kòm sipriz, k ap gen 5 mizik, apre sa albòm lan nan lari men nan bouda w. Zoe tout tan. M renmen nou anpil. Ayiti, nou lan wout, n ap vini. One love. Epi n ap fè moun yo konnen, sipòte atis ou a. Paske BET ap tann nou. Men nou bezwen sipò w tou. BET ap tann nou, nou bezwen sipò w. Pou nou al reprezante Ayiti. Pou nou al reprezante drapo nou an. Yeah, ou konnen l deja. Kè nou pwòp. 2020 an, nou swete pou tout kè Ayisyen yo fin pwòp. Paske pwoblèm peyi a e konsyans pou nou pran, pou l chanje. One love. Ayiti. The winner, and the winner. Rap kreyòl la anpil! Rap kreyòl la anpil! The winner! The winner! Fantom, Izolan, Trouble Boy, Mechans-T, Blaze One, Yes sir. Who is the winner? Who is the winner? Gen bagay. And the winner is. Se Mèt Florentin. Se Mèt Florentin k ap remèt Desmond gran pri sa a, Rap Kreyòl 2018. Mwen ta renmen fè nou santi chalè a a tout atis ayisyen yo pou yo kontinye travay la. Mèsi Focus Band. Hey, hey, m ap jis di yon sèl bagay. Si w kwè nan Bondye, met men w anlè. Di Bondye mèsi. Gade, yon atis, pi gwo atis Ayiti, lòt ane l ap pi gwo atis nan lemonn. Epi, Bal, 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 pi gwo atis nan lemonn. Epi gade, dènye bagay m ap di a, komisyonè a, bèl fanm avèk rad ble a, m ap di yon lòt bagay, I want to thank people that came, paske bagay la pa ensi, gen yon bann moun la. Epi lòt ane, n ap bay 100 000 dola pou nou ka pwomote l pou lòt vil la. M ap bay 100 000 dola, e sou fè zo, wey. Mèsi, mèsi, Blaze One, Blaze One. Mèsi, M. Florentin. Ah ouais.